Èske w te konnen an jwèt konsa, gen relasyon ki gen nenpòt 3 zan depi moun yo ansanm, 4 an rive jiska 10 an, ki pral kraze jodi an sèlman paske yo wè yon foto sou rezo a oubyen yon videyo yon lòt k ap byen pase? Aprè midi an ou pral jwenn moun ki poste kote bebe pote flè pou yo, pote chokola pou yo, yo nan bèl otèl, y ap byen pase, yo gen gason ki pi womantik nan mond lan, yo gen fanm ki pi damou. Ou menm ki nan relasyon ke w ye a, ansanm avèk pòtenè ou, sèlman ti foto avèk videyo sa w gade a, gentan fè w bliye kantite de tan, de sakrifis, de konpreyansyon e lanmou ki te gen nan relasyon an. Gen yon epòk, yon ti flè choublak sèlman, avèk yon lèt ki ekri avèk plim, ti mo damou gentan fè yon moun kontan, li santi sa se yon prèv damou. Aktyèlman la, si ou pa gen kòb cheve a, fo zong lan, plim zye a pou mennaj ou, li sanlè kite w jodi Sen Valanten sa. Paske l ap gade zanmi l lan, li gentan ap konpare relasyon pa l la avèk relasyon pa zanmi l lan, e relasyon ke l ap gade sou rezo a. Photoshoot lan fò l peye, chokola fò l peye, otèl la fò l peye, sèlman pou l ka fè yon kantite de moun ki pa menm konnen l wè ke l ap byen pase. Pandansetan nou te mèt fin depanse tout kòb ke nou genyen nan jounen an, demen si Dye ve nou gen dwa raze l pakè paske jodi a konte pou l fè kantite de moun wè l sou rezo a kòmsi li gen bek damou l. Èske se prèv sa yo ki prèv damou vrèman? Imajine w w ap kriye pou chokola, sa vle di w p ap byen pase menm jan avèk yon pakèt moun ke w ap wè k ap byen pase. Kisa k rele byen pase pou ou? Èske moun sa yo vrèman ap byen pase? Paske imajine w kantite de tan relasyon ke w genyen an dire, se paske gen lanmou, gen konpreyansyon ladan l ki fè ke l dire. Imajine w konbyen sakrifis ke patenè ou an fè pou ou. Dèfwa l konn rete grangou pou manje. Dèfwa l rete pye atè pou w gen pi bèl sandal, pi bèl tenis lan nan pye w. Dèfwa, ou li prefere ke w manje, li menm li rete pou gaz ranpli l, paske sa rele lanmou. Men èske se lè l mennen w al fè pi bèl photoshoot lan? Photoshoot lan gen pou l rive. M p ap kache di w se bèl bagay yo ye. Bèl photoshoot, bèl sware, nou pran bèl vwati, eksetera. Men w konnen si w pasyante e w kwè nan relasyon ke w genyen an, ou prè pou w mete men nan pat ansanm avèk patenè ou, nou gen pou nou gen pi bèl sware ke tout kalite de moun ke w ap gade sou rezo a. Men fò w pasyan. Pa gate yon relasyon de 4 an, de 10 an, de 3 zan pou kèk minit ke w ap gade seri de moun sou rezo a ki montre w pi damou pandan Sen Valanten. Pa kite w gache yon relasyon paske patenè ou an pa t an mezi pou l te ba ou menm yon sobrino ansanm avèk lèt jodi a. Ou konn sa k enpòtan? Se patenè sa lè w nan bezwen ki la ansanm avèk ou. Li la pou l epole w ni nan bon ni nan move tan. Kite w gen yon maladi ki pran w la, l ap rete bò kote w, li p ap janm lage w. Pandan tout lòt moun ka kritike l, li menm li rete li kwè nan relasyon ke l gen ansanm avèk ou an. Jodi an l gen dwa pa genyen pou l ba ou, but demen si Dye ve pasyans ke w genyen an, lanmou ke nou mete ansanm pou nou travay ansanm pou nou rive a, li gen pou l peye tèt li e ou gen pou etone yon pakèt moun ki pa t kwè nan relasyon ke w genyen an. Si kwè nan yon relasyon kote patenè ou an ap maltrete w, li p ap ba w lanmou, li p ap fè sakrifis nesesè, li pa konprann ou, li p ap kajole w, l ap souflete w, sa se yon lòt bagay. Evalye tèt ou, di m p ap pase yon lòt ane pou m ap gad Sen Valanten ap pase m nan yon sitiyasyon konsa. Sèlman nan kondisyon. Nan fason pou evalye relasyon w se lè ke w gen yon patenè ki ap maltrete w, ki pa ba w lanmou, ki pa ba w konpreyansyon. Men si w gen yon malere ki prè pou l, lè l gen yon mòso pen pou nou pataje l ansanm, pou nou manje l, menm si avèk dlo sikre a, li prefere ke w bwè dlo sikre a pou li menm pou l bwè dlo a konsa. Respekte sa. Chak jou se Sen Valanten lakay ou san w pa t konnen. Se pa chokola ki fè l Sen Valanten, men se lanmou ke li pote ba ou chak jou. Lè l antre byen fatige lannwit, tout kò l kraze, li pa janm plenyen, men li toujou vini avèk menm souri an demen si Dye ve pou l rekòmanse menm woutin nan pou ou. Pou l asire l ke ou menm, ou gen sa k rele ou kontan. Pou l asire w ke w pwoteje. Pou l asire w ke madanm li oubyen mari l antoure e konble avèk lanmou e sekirite. Se sa k rele lanmou an. Se pa sèlman pil flè, fè makak, eksetera. Men kisa ke nou menm relasyon sa reprezante pou ou? Ki lanmou, kon kantite lanmou ke w jwenn nan relasyon sa? Èske w te konnen ou chanse paske w gen yon madanm ki prè a tou pou ou? Èske w konnen w chansez paske w gen yon fanm vanyan nan vi w, lè ke w vle tonbe ki la pou epole w, ki la pou l ba w sans de sekirite e lanmou, ki la pou l pwoteje w? Cheri, ou manje deja? Cheri, mwen lave rad la pou ou deja wi. Cheri, m pase pou ou. Tout ti jès sa yo se jès ke ou menm ou sipoze wè e bay lanmou. E ou menm tou, pa tann se madanm ou sèlman k pou fè pou ou. Tout sa yo se ti jès. Ou pa gen lajan pou ba li, men trete l byen. Fè chak jou fè l santi ke l konble, pou lè l wè yon bagay deyò a pou l di, a m pa sezi pou byen materyèl sa yo, paske mari m konble m. Lanmou ke m jwenn nan plis ke sa. E m konnen ke nou gen pou nou reyisi ansanm. Pa kite bagay fèt sa yo fè tèt ou vire. Paske sa a se yon fèt komèsyal pou lajan ap depanse, fè briganday pou granmesi. Men san pou otan, gon pakèt kay ki ap selebre, pandansetan la, lanmou pa okouran de sa k ap pase nan kay sa yo. Ou pa gen kòb pou selebre, pou achte chokola, pou mennen l nan bèl otèl, pou mennen l fè bèl soti, achte cheve, eksetera. Ti sa ke w genyen an, fè l ansanm avèk li. Si se yon ti minit pou ka pran tan pou pale avè l pou di cheri jan m renmen w. Si se yon plim ou yon kaye pou ekri kèlke mo damou, menm si se yon flèch ou blak ou te pran deyò a, fè l santi l s on fanm chak jou. E ou menm tou, medam yo, sispann konte se gason k pou ba ou. O bebe poko ba w chokola deja? E ou menm ou pa ka ba li? Ou pa bezwen genyen pou ba li. Fè l santi jodi an ou apresye l. E pa sèlman jodi an, se chak jou. Pa sèlman pran madanm ou tankou se sèvant ou, se li k pou fè manje pou l ap bouske, li fin bliye eskanp figi l. Men sonje l, fè l raple l ke l bèl. Fè l raple l ke li enpòtan pou ou chak jou. Dèfwa di cheri, ou mèt mete chodyè a la. Cheri, m ap fè ti manje a pou ou jodi an. Maten an se ou mwen menm ki pral konble ou. Cheri, ou pa bezwen fè anyen. Jodi an n ap manje deyò. Dèfwa, met fè madanm ou mete fou an de kote. Cheri, ou mèt met fou an la. Ou pa bezwen al sou dife. Cheri, m vle kòmsi jodi a pou pran swen tèt ou. Nou pa gen e kòb pou nou ale nan bagay ki pi liks lan. Men ti mòso pen an ke nou gen nou ka pataje l ansanm. Dèfwa se yon ti konvèsasyon ke l vle gen ansanm avèk ou. Pou l ap tande w, ke w ap di w apresye tout sakrifis ke li ap fè yo. Ni pou gason an, dèfwa l sot travay la, ou ka deside di konsa, ban m ba w yon ti masaj, m ap epole w. Cheri kòman w santi w? Se sa ki rele lanmou, se pa kòmsi se Sen Valanten an ki enpòtan vrèman. Se chak jou pou nou ta selebre lanmou. So sispann gade sou sa entèl genyen ou pa genyen l. Kite entèl ale ansanm avèk pes li, a volim lavi l. Ou menm ton pa w, mache nan ton lavi w kote ke li sipoze ale e l ap rive kote l sipoze rive. Sispann fè patenè ou an fou pou seri de fèt ki ap pase pandansetan ou jwenn lanmou chak jou, ou pa rekonesan. Sispann, sa rele engratitid. E pou moun ki nan relasyon aktyèlman la petèt ke ou menm wap mal pase. Ou gon nèg ki pa respekte w, li souflete w, li joure w, li di w betiz, sak soti nan bouch li, li lage l sou ou. Ou gon fanm ki pa respekte w. Dèfwa, yon seliba se yon benediksyon ke li ye. Dèfwa, yon selibatè ke w genyen nan lavi w ap di w selibatè wap chèche, pito rete w pran san w pou jwenn moun ki merite w la, moun ki wè valè w la e moun ki prè pou konprann ou an. Pa presipite. Men si w nan yon move pozisyon la, ou wè w merite pou ou vo plis ke sa, m ap konseye w pou gad tèt ou nan miwa pou di mwen vo plis ke sa e m p ap pran l ankò. Paske nou tout dwe jwenn lanmou e nou tout dwe konn sa k rele gou lanmou. Se pa moun ki ap fè w favè pou ti gou lanmou an, men lè yon moun renmen w, w ap santi l san w pa bezwen fòse moun nan pou l di w yon je t'aime, pou l fè seri de sakrifis, pou l eseye konprann ou, pou l kreye tan pou ou. Se sa k rele lanmou.